Salut salut tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an e sila yo tou ki pa abòne mwen salye nou, m espere nou fè sa kounya. Si w leve Ayiti menm jan avè m, sa m pral di w lan la ou pa ka pa viv li. M pa konn pou zòn ou grandi an, mwen menm nan zòn pa m nan Kabarè, se konsa nou konn jere sa. Ni plizyè jenn gason reyini pou yon sèl objektif, pou nou al fè yon chodyè diri. Plan nan men nou, fò ti tèt lan egi egi kankou yon montay, jis pou tout nèg manje vant sere. Li pral arive fèt, men pakou yo pa t fasil. Premyèman, nou te oblije fè yon reyinyon. Reyinyon sa a, li te baze sou ki moun k ap bay, kisa w ap bay, kilè w ap bay, epi pou nou make yon dat pou n al fè yon chodyè diri nan raje. Koute sa m di w lan, sa vle di nou kite kay nou, nou kite tout sa w te kapab konnen dèyè pou yon sèl objektif, pou n al fè yon chodyè diri nan raje. M kwè yo te konn bay sa yon non pwogram, yon bagay konsa. Tout nèg reyini, premyè pati se kisa chak nèg ap bay. Nenpòt 5, 6, 7, pafwa l konn plis. Kalkil lan pa lòt. Anpil fwa nou pa gen kòb, men n ap kalkile a kisa paran nou genyen nan rezèvwa. M konn fasilman chwazi diri paske pafwa manman m konn gen ti diri lakay li an gwo. E nèg ki gen magi, yo toujou di y ap bay magi. Pafwa, lè w pa gen magi, sa gen lwil. Donk, objektif lan se chak nèg bay sa yo genyen. Men sa k pi enpòtan, pa bliye se diri, lwil, sèl. 3 bagay sa yo depi genyen l, èvèjan, diri ap fèt. Premyè reyinyon, tout nèg chwazi sa k ap bay diri, sa k ap bay magi, se si, se la, se lòt bò. Epi, tout bagay fin konkli, premye obligasyon an, fò diri an prè. Nèg k ap bay diri an, se li menm ki pou alète tout lòt nèg yo, motive tout lòt nèg yo. Yo, diri a prè wi. Depi w wè diri a fin prè frè m, tout nèg motive. Lè w rive, w ap veye paran w, paske pa gen paran k ap dakò ba w diri non frè m. Fò w degaje w, fè kou w konnen frè m, ou pran diri a lakay paran w san l pa konnen. Tout nèg yo, yo diplike menm bagay la. An bon kreyòl, tout nèg yo fè menm bagay la. Epi, nou gen yon sèl pwen de rankont. Tout nèg reyini pou nou al fè manje. Nou pa oblije rete pre zòn nan, paske fò nou ale yon kote moun pa tèlman frekante, pou dè rezon pèsonèl. Paske kote moun yo pede pase yo, pafwa moun yo kaka ladan l. Donk, fòk nou al yon kote moun yo pa twò frekante, yon ti kote nou kapab jwenn lapè. Tout nèg reyini, sa ka vin a chodyè, alimèt, epi nou chèche bwa, nou mete 3 wòch dife, epi sa w tande a, nou pare. Kounye a, gen yon lòt bagay ki konn bay pwoblèm ankò. Chwazi yon nèg ki pou fè manje a. Pa gen nèg ki vle fè manje a. Aprè diskisyon, yo, entèl ap fè manje a, Jan ap fè manje a, Pyè ap fè manje a, diskisyon, diskisyon pete, epi gen yon nèg bòn volonte ki kanpe di, mesye, tout nèg silans, nou tout ap fè manje a. M pral esplike w règ nou tout ap fè manje a. Chak nèg deside y ap mete yon bagay nan chodyè a. Se yon fason pou tout nèg mete men. Sa vle di youn, tout moun fè manje, tout moun pa fè manje tou. Premye nèg la parèt, li limen dife. Yap, li mete chodyè, tatata, misyon l fini frè m. E sa, epi lòt nèg la parèt li mete lwil. Misyon l fini, lòt la mete sèl, misyon l fini, si gen magi, nèg met magi, misyon l fini. Sa vle di, swit an swit. Pafwa nèg yo se kòmsi yo fè yon liy, nen dèyè lòt. Sa vle di, tout etap ki gen nan manje a, chak nèg yo fè yon bagay diferan. Alafen, chak nèg rale yon fèy bannann epi yo kòmanse frape. M pap ba nou manti, manje a pa gon gou. Paske yon manje tout nèg fè pa ka gon gou. Men, se pa sa k enterese nou, n ap vibe, n ap bay blag, n ap manje. Lè nou pa ka manje ankò, nou jete rès lan. Ou mèt kwè m frè m, afè gou a sa pa enterese nou nan moman an. Paske se vibe nou vin vibe, gon bagay ki rele ji, switi. Nou pran li, nou vin nan yon galon, epi nou lage l. Epi nou souke l. Depi l jòn li bon. Li pa menm bezwen dous mezanmi. Depi l jòn oswa l wouj, depandaman de ki swit ou te achte. Yo, ou wè aprè pwogram sa a gen nèg ki konn pa byen aprè. W ap wè pi fò nèg ki gwo èdmi nan zòn mwen an se aprè yon pwogram nèg fin manje diri, nèg ap fawouche nèg, gon pawòl ki di t pa t dwe di, goumen pete, sa w tande a frè m, nèg nan kont, nèg al lakay yo, yo pa janm pale. M ta renmen konnen èske jèn ki vin aprè m yo jwenn vibe sa yo toujou? Èske jèn k ap grandi aprè m yo, jenerasyon k vin aprè m yo jwenn vibe sa toujou? Si gen jèn ki Ayiti kounya, kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, di m èske nou konn fè bagay sa, al nan raje, fè manje ansanm avèk zanmi nou, vibe, goumen, dyèl pete, vant plen, epi lè w rive lakay ou, plat diri ankò, ou refrape l ankò. Lè m t Ayiti m te manje anpil mesye. Tout moun ki te viv eksperyans sa, pa bliye kite kòmantè, reyaji, pataje. Ok guys, si nou ta renmen videyo konsa ankò, fè m konnen.